Baw! Hello hello zanmi m yo, fanmi m yo, jis m salye nou. M se yon ti jèn ki fèk ouvè yon chanèl YouTube, non an se Dega li ye sou YouTube la. Jis m ap mande nou love la, fè l an fanmi, fè l an zanmi. M konnen, m konte sou nou, m kwè nan nou, ke n ap ban m love la, m fèk ap fè sa. M s on nouvo nan afè YouTube la, m vle fè l e m konnen ke n ap ban m love la. M ap ba nou yon ti mizik, se yon bon patnè m ki fè l, Papi John Poet, m salye w sou track sa, baw. Sit. M pa janm fatige. M panike. M monte. M monte. Bay. Batay. E jan m di nou an zanmi m yo, ti mizik sa m love li anpil. E si nou ta renmen genyen l tou, si nou tcheke m, m ap ba nou l. Jis nan kòmant yo, si n ap bezwen l, si nou wè nou renmen l, ki n ta renmen genyen l nan playlist nou, m ap ba nou l. E sou Instagram, m pa konnen jan n vle di la, Instagram, IG, n ap jwenn Papi John Poet. Nou ka fè sa, nou ka abòne avè l tou sou Instagram. Ba nou love la, nou se ti jèn ki ta vle fè efò. Nou deyò tou, peyi nou pa ofri nou, e nou t pou demele gèt nou. N ap fè l jan Bondye vle l la. Litik. Pito pale madanm ou. M gen bon ritik. Pa gen peyi a moun se pa li. Li pou sove l isit. M pa gen peyi isit. Papi John Poet, ou kraze track la tonton. E jan m di nou zanmi m yo, ban m ti love la, abòne anvan, apre sa, like, comment, di sa nou vle, di nou renmen, di nou pa renmen. E tou si nou pa vle, si e mache pou mache met men nan kòlèt nou nan tout lari pou n abòne a chanèl la, m ap fè l. Ban m ti love la. M ap fè l. M ap fè l. M ap fè l. Met men nan kòlèt nou epi vlèk nan dan nou. N ap kontinye tande ti mizik la. Madanm ou. Gen politik. Pale madanm ou. Gen politik. Gen byen an moun li. Nou sove li isit. Li love li. M pa gen pye isit. Mèsi, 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 mèsi moun mwen yo. Mèsi, m fè nou tande ti mizik la. Sa se yon mizik yon patnè m ki fè l. Kale t-shirt, t-shirt, kale l, kale li tou. Anmi anm kale t-shirt, t-shirt, kale l, kale li tou. Papi John Poet, zanmi pa m, one love bro.